Bonjou, bonswa tout moun, e nou remèsye chak moun ki toujou pafwa lè yo fin li odyo oubyen videyo Sadri ak Toto yo e ki pataje yo ak lòt zanmi. M renmen nou anpil. Nan lè sa a nou pote pou w yon bèl ti istwa. Nou swete w tande l avèk anpil atansyon. Se zanmi w Sadri ak toutan. Lavi nou se tankou yon bèl ti pye flè. Men Satan nan objektif li, li pa ta renmen wè ti pye flè sa fleri. Pafwa li itilize fòs li pou detwi ti pye flè sa. Youn nan bagay m renmen lakay Bondye, lè Satan di pwen final, Bondye di pwen ale alaliy. Se pa sa Satan fè a, men se sa Bondye pral fè a. Bondye beni w wi. Vwala le ka. Lè Satan konprann li rache w tankou yon ti pye zèb, li derasine w. Lè l retounen, l ap jwenn solèy fin boule fèy ou. Men kisa Bondye ka fè? Non sèlman Bondye ap releve w e l ap deplase w kote w ye a. Lè Satan vini li menm, l ap di, A, solèy boule l nèt, van pati ak pay li yo. M fini avè l. Konnen l pa konnen. Men sa pawòl Bondye a di, De la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent, pour les faire asseoir avec les grands. Amen. M konnen gen anpil nan nou k ap tande ti istwa sa a. N ap rantre nan konsyans pou n di, istwa sa a sanble ak istwa lavi yon zanmi m oubyen ak istwa lavi m. Paske, pafwa, anpil moun ka di nan lavi ou p ap janm anyen. Menm ou menm konn rann tèt ou kont, pou jan lavi a parèt la a, ou pa espere ke w ap janm anyen nan lavi. Petèt se konsa sa te dwe kòmanse, men se pa konsa l ap fini. Sèlman fè Bondye konfyans, w ap wè Bondye fè de gran mèvèy nan lavi w.